Bonjou tout moun, espere ke nou tout anfòm. N ap fè yon ti pale jounen jodi an sou pwogram Biden nan. Sou pwogram viza Biden nan pou tout Ayisyen yo. Ok? W ap poze tèt ou kesyon, pa vre? Yo fil pou ou, yo aplike pou ou, ou poko janm jwenn repons, ou pa jwenn mèl, w ap poze tèt ou kesyon, èske yo reponn ou ou pa? Èske w apwouve ou pa? Alò, sa pou nou konnen, se enpòtan. Tout enfòmasyon ke w bezwen, li gen yon kote pou al chèche li. Li gen yon sous ke pou al chèche li. Ok? M pral wè sa ansanm avèk nou, byen vit, byen rapid nan ti kout videyo sa a. E avan tou, si toutfwa ou pa t ko abòne ak chanèl la, si toutfwa konteni ke nou pataje sou chanèl la enterese ou, kòm ou konnen l deja, sou chanèl la nou pale de tout sa ki gen rapò avèk opòtinite detid, opòtinite travay a leksteryè, epi tout sa ki gen rapò a domèn de prevansyon nan lasante, se sou sa yo ke nou pale sou chanèl la. N ap envite ou, si toutfwa ke ou potko abòne, fè sa mentnan si kontni yo enterese ou, epi si ou twouve ke li enteresan pou ou, ou ka toujou pataje li a yon zanmi ou, avèk yon pwòch ou, epi vwala, si w gen kèlke kesyon, ou ka toujou lese kòmantè yo pou nou, e nou menm n ap fè an sòt ke pou nou reponn ak kesyon ou yo, kòm jounen jodi an n ap eseye reponn a kèlke kesyon abòne nou yo te poze nou, n ap eseye wè kòman nou ka ede w nan sans sa. Gen abòne ki poze m kesyon ki di konsa ke, a wi, yo postile pou mwen sa fè lontan, m pa ko janm jwenn repons. Èske si yo pa reponn mwen, èske m ap jwenn yon mèl? Èske si yo reponn mwen, kòman m ap fè konnen èske m ap jwenn yon mèl? Mezanmi, bagay la li trè senp, li trè senp. N ap jis ale sou yon paj Google. Nou tout nou konnen yon paj Google, nou prale sou yon paj Google, n ap tape USIS, ok, pwen gouv. Si nou vle, nou ka mete slash CHNV, n ap pral tonbe dirèkteman sou sa nou bezwen an, an tèm dentèwogasyon konsènan de repons ou pa repons. N ap prale byen vit avèk ou. Ou wè nou sou paj la la, se US Citizenship and Immigration Services. Bon. Vwala, ok. N ap pral desann nan onglè sa yo. Wè tout onglè ki sou kote yo la, si ou menm ou vle, ou ka jis eseye tcheke yo. Ale sou sit lan. Verifye, pran yo etap pa etap, verifye. Kòmsa, sa ap retire tout enkyetid ke nou te genyen, mezanmi. Ok? À quoi s'attendre lè yo fin postile pou ou, kisa ou dwe atann, ki kesyon ke ou dwe poze tèt ou e ki kote ou dwe al chèche repons lan. Ou wè li, men la a li ekri la. À quoi s'attendre après le dépôt du formulaire I-134A? Ou vin jis la. Ou wè ti flèch la ki la a, ou klike ladan l. Ou jis klike ladan l. Men ni. Ou wè sa? Vwala. M ap li l pou ou. Men sa yo di w. Yo di w une fois que sponsor a, li depoze fòmilè I-134A a auprès de USCIS pou ou, yo egzamine fòmilè lan, ok? Vwala, m ap li l an fransè. Nous examinerons le formulaire et les preuves à l'appui pour nous assurer que le soutien dispose de ressources financières suffisantes pour soutenir le bénéficiaire pendant la durée de la période de libération conditionnelle et procéder à des vérifications des antécédents du soutien. Kisa yo vle di la? Yo di w konsa ke une fois que soutyen an, li depoze fòmilè lan, soutyen sa vle di sponsor la, li depoze fòmilè I-134A pou ou auprès de USCIS, y ap egzamine fòmilè lan, y ap egzamine dosye w lan avèk tout prèv ke sponsor lan li menm li te founi lè ke l t ap aplike pou ou a, ok, y ap gade tout prèv finansyè yo, m te pale de sa deja nan yon videyo, m p ap retounen detaye li, ok, y ap pral verifye enpo moun nan, èske moun sa te byen peye enpo l kòmsadwa, ki prèv finansyè l genyen, ok, non, nou te detaye tou sa yo deja pa rapò a resous moun nan, chaj fwaye a, tou sa. Yo pral analize dosye sa la, ok, nan fonksyon sa avèk tout paramèt sa yo, e aprè yo di w nous déterminerons si le formulaire I-134A est suffisant. Et nous pourrons donner des preuves, demander, pardon, des preuves supplémentaires pour prendre notre décision. Yo di w gen posibilite pou yo osi mande kèlke lòt dokiman siplemantè an konpleman de dosye ke sponsor la li menm li te depoze pou ou. Men sa ki enpòtan pou nou konnen pa rapò a kesyon ke n ap trete nan sijè sa a, sa vle di lè yo postile pou ou, ou gen yon mwa, 2 mwa, ou petèt poko gen 2 mwa byen si, paske le truc il se te kòmanse le 6 janvye, wè, 6 janvye, nou ka 1 mwa ekoule, mezanmi, li pa bokou tan non. Vwala, ou wè ou gen yon semèn, 2 semèn, ou gen plis pase yon mwa yo poko ba w repons, ok? W ap poze tèt ou kesyon, woy, m pa jwenn repons, yo pa voy mèl ban mwen, èske si m pa bon, èske y ap voy mèl ban mwen? Èske si m bon, m konnen y ap voy mèl ban mwen, enben èske si m pa bon tou, èske y ap voy mèl la ban mwen? Men ni, men kote yo di l la ansanm avèk ou la, n ap pral vin la. Ti videyo a p ap twò long non, l ap byen kout. Men ni, la yo di w konsa, si le formulaire I-134A est suffisant, sa vle di si tout bagay ok, si tout bagay kòrèk, si mwayen ekonomik sponsor la li bon, aprè tout analiz ke yo fè pa rapò a chaj pèsonèl sponsor la, yo wè l gen mwayen ekonomik pou l resevwa w, pou l pran w an chaj, ok? Si nous confirmons à notre discrétion que le formulaire I-134A est suffisant, le bénéficiaire recevra un email de l'USCIS avec des informations, des instructions sur la façon de créer un compte en ligne. Ok? Yo di w konsa ke si fòmilè la li sifizan, tout paramèt yo, yo respekte tout kondisyon yo, yo respekte, ou menm ke yo postile pou ou a, yo fil pou ou, yo aplike pou ou a, w ap resevwa yon email sou bwat mail ou, ok, sou bwat mail ou, n ap mete aksan sou sa, sou bwat mail ou. Silvouplè, si tankou w al gade sou bwat mail ou, toujou verifye sa. W al gade sou bwat mail ou, ou pa wè mesaj la nan mail pèsonèl, mail inisyal la. Ou gen dwa ale sou spam. Ale nan tout lòt ti onglè a kote goch yo la, verifye pou wè si mail la li pa al tonbe yon lòt kote. Fè trè atansyon avèk sa, met cho pou nou gade tout sa yo. Si tout bagay sa yo, yo rantre an liy de kont, yo di w ke y ap voye yon mail ba ou pou yo di w ke dosye w lan li aksepte, epi vwala, men kisa pou fè, ok? Avèk tout enstriksyon sou fason ke w ka kreye yon kont an liy sou USCIS, avèk tout etap ki nesesè yo, y ap eksplike w yo, ok? Yo di ke ou dwe konfime enfòmasyon biyolojik ou sou MyUSCIS e ateste, ok, tout enfòmasyon sa yo. Men yo la, m ap lese nou li l, paske lyen an m ap mete l pou nou. Paske fòk nou menm bò kote pa nou osi, nou bay tèt nou le swen pou nou verifye yon ansanm de choz, paske tout enfòmasyon yo la, tout bagay yo, yo la. M konnen ke posibilite entènèt la, li pa bon pou nou anba a vre. Bon, anben, se rezon sa ki fè ke li toujou pi fasil lè w jwenn yon ti videyo vrèman eksplikatif ki trè kout, ki byen vit, ki eksplike w li, m konprann ke se bokou plis favorab. Men tout sa yo di w la. Sa vle di ke yo di w konsa, si tout fwa ke dosye w lan, dosye sponsor la, li top, li klè, w ap resevwa yon email etan ke benefisyè pou di ou, men ki demach pou fè, men kisa pou fè, men kòman pou òganize w, men kòman pou kreye kont lan, men kisa pou fè, etap pa etap. Bon, enben, nan ka sa, sa se si dosye w lan li aksepte, enben la, men ni, la yo di w la, ok. Si le formulaire I-134A est insuffisant, sa vle di, si li pa ok, si dosye moun nan pa konplè, si tout kritè yo, yo pa respekte, si tout kondisyon yo, yo pa reyini, men ni, si le formulaire I-134A est insuffisant, si nous ne sommes pas en mesure de confirmer que le formulaire I-134A est suffisant, si yo pa an mezi pou yo wè ke fòmilè la li kòrèk, cette décision est définitive. Sa vle di, kawòt la kwit, pa gen lòt posibilite ankò. Men, kòman w ap fè konnen si kawòt la kwit, si pa gen anyen pou ou ankò? Men sa yo di w. Yo di w ke le bénéficiaire recevra aussi, kòm lè ou te jwenn imèl la anlè a ki te di w tout bagay ok a, men ni yo di w le bénéficiaire recevra un email de l'USCIS, ok, l'informant. que nous avions déterminé que le formulaire I-134 A déposé en son nom était insuffisant. Nou wè li? Nou wè l? Ok. Nous ne considérons pas le bénéficiaire, voilà, de la libération conditionnelle dans le cadre de ce processus, voilà. Du coup, men ni, men yo ba w tout enfòmasyon yo la. Nous ne sommes pas en mesure, si nous ne sommes pas en mesure de confirmer que le formulaire I-134K est insuffisant, cette décision est définitive, ok? Yo di w konsa ke w ap resevwa osi yon mail ki di w ke kondisyon yo pa t reyini e ke dosye w lan li pa aksepte, paske sponsor lan li pa t ok, m pa konnen pou tèl ou tèl rezon, e vwala dosye w lan li pa t aksepte. Moyennant cela n'empêche pas ke ou pa ka postile, ou pa gon lòt moun ki ka postile pou ou. Gen dwa gon lòt moun ki ka postile pou ou, e menm benefisyè la, si pou rezon ke yo di l ke fòmilè lan li pa t kòrèk la, epi l al regle pwoblèm nan, li ka toujou repostile pou ou ankò. Ok? E vwala. M panse ke enfòmasyon sa yo ka petèt enpòtan pou nou. E m panse ke m reponn a kesyon nou te poze an, paske m te vle ale nan rechèch e de baz lan, nan sous lan. Se pa kòmsi al voye monte, paske bagay lan se yon bagay legal li ye, se yon bagay ki pwòp, se yon bagay ki klè ke li ye. Pa gen kesyon pou al voye monte ladan l, paske tout bagay yo ekri nwa sur blanc, gen yon trasabilite ki byen kondisyone, gen yon dwa pou al chèche enfòmasyon yo. Se byen sur le site du gouvernement ki se uscis.gouv. E vwala, men enfòmasyon yo la. Aprè, bon, sa m panse ke nou ka fè, ti regade, nou ka regade sa pou kont nou, yo di w, vwala, aprè tout bagay fin oke, autorisation de voyage, se tout sa yo. Une fois que le bénéficiaire a confirmé ses informations biologiques et attesté avoir rempli toutes les autres exigences que nous poursuivrons le traitement de son dossier. Excusez-moi. Excusez-moi. Vwala, yo di w ke y ap pouswiv trètman dosye an, benefisyè la ap resevwa yon mèl k ap mande li pou l al konsilte kont li an liy, kont MyUSCIS li an, pou l ka konnen rezilta a, epi pou l ka konnen ki tout bagay, kòman tout bagay pral pase pa rapò a otorizasyon vwayaj ke yo ba li a. Yo jis di w konsa, otorizasyon sa ke yo ba ou a, l ap valab 90 jou pou debouye w, pou lache pye w, pou kite tèritwa a. Oke? Pou kite tèritwa a, pou al bwase kò w, pou al chèche kot lavi a fè kwen. Oke? Se vre ke peyi nou an pa ofri nou anyen, se pa pati nou ta vle pati vre non, men fò nou bouje, fò nou move, fò nou viv. Epi vwala, lè bagay bon, nou ka tounen. E konsa bagay yo ye wi, si nou swete l osi, paske yon pitit Bondye li fèt pou l viv nenpòt kote l vle. Se pa yon obligasyon ki di w dwe viv nan yon tèl andwa. E, moun nan chwazi pou l viv kote l vle. Mezanmi, men repons lan, m pote l pou nou. M espere ke enfòmasyon sa yo ke mwen te pote pou nou an, m espere ke nou santi ke mwen reponn a kesyon yo. Ok? E m espere ke nou santi ke mwen reponn a kesyon yo. Vwala, si nou santi ke enfòmasyon yo li te bon pou nou, lage yon ti love, mete ti pous ble an, ok, aktive ti klòch de notifikasyon an pou nou ka toujou enfòme de nouvèl videyo yo ke nou poste sou chanèl lan. Epi, vwala, si w gen ti kòmantè, pa bliye, lese ti kòmantè la, n ap toujou fè an sòt ke pou n fè de ti rechèch osi, pou nou ka pòte yon repons pou ou avèk kesyon ke ou te pote yo, ke ou te poze yo. Vwala, se te enfirmyè pa w la ki te lakay ou jounen jodi a ankò pou yon lòt ti videyo.